m ba w yon kout temwanyaj de lavi mwen ansanm avèk mari mwen, e ki se 14 desanm 2025, kote ke nou ta pral legliz, li te nan 9 è di maten, e nou pral legliz. Nou fin prepare nou pou nou kapab ale legliz, se mari m ki t ap kondwi. Epi pandan ke nou sou wout nou prale, men legliz la e 6 minit avèk lakay nou. Nou nan lari an, nou konnen Etazini, le dimanch, li pa fasil gen machin nan lari an. Pa fasil gen anpil moun nan lari ap monte desann, ni machin tou. Epi pandan ke nou sou wout nou prale legliz, nou nan limyè nou, n ap travèse pou n ale. Yon machin soti nilpa ki vin rantre sou nou, se nan bò kote mari m ap kondi a. Epi machin nan vire tou won nan lari an. Epi pandan machin nan vire, epi l al frape nan poto ki se nan bò dwat mwen, kote m chita a. Nan poto l frape an, pòt lan vin fè yon sèl ansanm avèk mwen, sa vle di mwen vin frape nan bò dwat. Pi pandan m nan machin nan, pandan m fin frape, mwen santi, mwen pa santi pye m yo ankò, m pa santi bò dwat la ankò. Tout bò do m sa yo, m pa santi yo ankò. Epi, menm moman an, moun nan k rantre sou nou an, se yon blan l ye, li desann, men m pa konn nasyonalite li, li desann li vin wè, lè l wè m, jan ke li wè m nan machin nan, li panse ke mwen mouri, li mete de men nan tèt, li di sorry, dezole, epi li mete, li pran machin li, li ale. Pandan l prale, m di mari m konsa, kouri fè foto machin nan. Men li pa gentan fè foto plak la, li fè foto machin nan. Epi pandan ke nou nan machin nan, men avan sa, nan samdi maten, mwen t al nan jèn, epi nan jèn nan, mwen te gen chans pou m te adore nan moman an. Epi nan moman adorasyon an, m te vin ap chante yon kantik ki te di, Bondye te montre m amou l depi twòn li nan syèl la. Mwen te jwenn yon plas repo anba zèl amou li a. M te fè anpil tan nan kantik sa a. M te fè anpil tan kote ke m t ap depoze anba zèl Jezi Kris. Nou t ap souse kantik, nou t ap pouse kantik devan twòn nan, men Bondye pa t rejte kantik yo, li pa t rejte adorasyon yo, li te pran yo kòm se depo ke m t ap fè, m pa t konprann sa. Epi menm moman an, pandan nan samdi swa, epi mari m di m konsa pou m fè 21 som, mwen fè 21 som yo, epi lè m fin fè som yo, epi li di m priye, nou priye, aprè sa, nou dòmi. Epi pandan ke m nan machin nan, li rele anbilans, m ap kriye, li menm l ap kriye tou, paske mwen menm, se mwen ki te frape. Epi li wè m pa ka sòti nan machin nan. Kounye a lè l rele, lè l fè 911, machin vini, de pikòp polis vini, anbilans vini, y ap, polis yo ap pale ansanm avèk li, men li pa stab vrèman pou l pale a polis yo, li plis fokis sou mwen paske m pa ka sòti. Malgre y ap fè tantativ pou yo mete m deyò kote m ye a, li vrèman difisil pou m sòti. Kounye a la, yo oblije rele yon machin ponpye ki vini touswit. Epi pandan machin nan, machin ponpye a vini, e y ap fè tantativ pou yo koupe pòt lan, pou yo mete m deyò. Yo pa kapab toujou. Kounye a gen 3 moun ki pase nan bò dwat, nan bò goch, e youn pa dèyè, epi lòt de, sa k vin avèk yon kabann, epi lòt la menm ap eseye rale m, l ap rale m tou dousman paske doulè a vrèman di, m pa konnen, li pa konnen, moun yo pa konnen si m gen zo kase, si m gen anyen, sèlman m di yo, m pa santi bò sa. Men chans pou mwen, mwen pa t pèdi konesans nan moman aksidan an, m te ap swiv tout sa ki t ap fèt yo, tout sa k t ap pase nan moman an, mwen t ap swiv yo. Epi lè yo fin retire m, yo mete m nan machin, mwen menm ansanm avèk mari m, nou ale lopital. Epi lè ke nou rive, yo pran tout done nou, yo ban nou, yo mete m sou medikaman, y al pase m nan aparèy pou yo wè kijan sa ye pou mwen, paske m te tèlman ap soufri, yo ban m anpil dòz pou kalme doulè an pou mwen. Epi annapre, doulè an te vin kòmanse bese. Men sa ki atire atansyon mwen, se moun ki t ap entèprete pou nou an. Epi pandan moun nan ap entèprete pou nou, epi polisye, moun ponpye yo te anndan lopital lan, yo t ap mande kijan aksidan an fè fèt, nan ki pozisyon, nan ki fòm li te ye pou yo te kapab vini avèk yon definisyon. Epi menm moman an, e blan yo di yon bagay, epi moun ki t ap entèprete a pou di pou nou konsa, e nou se kretyen, nou ta pral legliz, nou di wi. Apre sa, l di konsa, nou mèt di Bondye mèsi wi, paske jan sa fèt la, nou pa t menm gentan dwe rive la. Epi l souri, li ale. Se menm moman an tou mwen vin ap sonje kantik la m t ap chante nan adorasyon an, ki di Bondye te montre m amou li depi twòn li nan syèl la. M vin ba w temwanyaj sa a pou m fè w konnen ke ou menm ki panse syèl la vid, m vin di w l pa vid, gen yon Bondye ladan. M vin di w Jezi Kris te mouri pou nou, li te pran tout kondanasyon yo, tout lanmò yo, tout sa k te gen pou te rive w ki mal yo. Jezi Kris te pran yo, li pa janm an reta. Jezi Kris te aji nan lè li, nan tan li, nan moman aksidan sa a. Se sa k fè m di w, menm ki ap soufri, ou menm ki gen nenpòt sa ke w ap travèse, m vin di w Bondye pa abandone w. Pa doute de Bondye w ap sèvi a. Kenbe lafwa, kenbe lafwa, kenbe lafwa, kenbe lafwa. Pa enkyete w pou sa k ap pase yo. Pa enkyete w pou moun ki ap pale w mal, pou moun k ap kritike w yo. Tout sa yo pa vle di anyen, men Jezi Kris gen yon jou, li gen yon minit, li gen yon segonn pou l aji nan lavi w, pou l aji pou ou. Se sa k fè li te aji ni pou mwen, ni pou mari m nan moman sa a. Li te kanpe pou nou. Li fè nou soti vivan nan moman aksidan sa a. Se pa bon nou bon, men Jezi Kris, nan amou l, nan bonte l, nan fidelite l, li te wè ke n ap travay pou li. Wont sa a, nou pa ta ka pran l, li kanpe pou nou. Li fè nou gras, li retire nou kote n ye a. Li retire nou pou nou ka temwanye grandè li. M vin bay temwanyaj sa a pou m ka ede yon lòt moun, pou m ka fè w konnen